Oh, sista. Oh, sa k genyen? Kot sa m te gentan di lòt rele Anita di l la. Non men, gon bagay m di w men. Pale men. Ba oblije chita men, kite m tande. Ah bon ok. Avan yè wè nou ap pase bò lakay ou a men, m wè yon nèg ap frape l ap mande pou ou. Mande pou mwen. Ou menm monchè. Kounye a, m di misye ou gen lontan ou pa ret nan blòk sa a kote misye t ap frape a. Nèg sa a fou menn. Nèg la fou. Ah, nèg la fou. Sa nèg la te gen bezwen, epi lè m mande misye sa k pase, kounye a misye di m konsa, yo, ban m poze w yon kesyon men. Timoun tankou w men ou lage nan jwe aza. Kisa? Sa m te di w lè m t ap esplike w la te gentan mande a. Poko, ou genlè pa wè kè, zo mete linèt la. M pa wè ki. Mwen menm rele Annie di l. Kisa? Sa m te di w de li a epi te gentan rele di l pa li. M menm bliye sa w te di m de Annie an. Paske Annie se yon moun m pa janm wè. Kote m jwenn Annie m di Annie pawòl de ou a. Ebyen l te kwaze m nan wout mwen, l te kanpe m epi l di m èske m te. Ebyen ou menm menm lan, se sa w ap mache fè, se yon manman zenyèz ou ye? E alò? Ou pa chèche manje w bay bouch ou pitit. Paske m wè genlè se anyen w pa vle fè. Ni ou menm tou, paske w tripotay, si m di w li te gentan verite sa. E ou te verite konsa. M pa gen tan pou m pale avèk epav tande. Men koko. Oh, e kòb m ap fè menn? Yo, pa t kesyon de kòb non menn. Ou konn sèl mwayen pou ka fè kòb. Jwèt sa te si tèlman fre menn. Si w te la menm, menm ou t ap jwe menn. Fon ti chita, fon ti chita menn. Ah, bon, fò m chita. Ban m di w menn. Konn sa k pi enpòtan menn? E pa fè la, ou wè fè lajan, li gon tan pou fè lajan wi menn. Se edikasyon manman w ap ba ou a, se li pou chwazi menn. E pa kesyon de jwe aza. Ou wè se mwen ki te jwenn nan aza sa. Yo, m t ap malmennen w wi menn. Gad misye menn, yon timoun ou ye baz. Mennen menn. Ou tou kòmanse mennen. Yo, Li pa. Avanyè tifi an vin lakay mwen, l al bay Darline tripotay sou mwen kareman, m pa t menm vin di l pou l vin lakay mwen menm, l al bay Darline tripotay sou mwen, on gate kave sou lakay mwen, kòmsi m te mande tifi an sèvis pou l te vin ede m, e mwen t wè kisa m t ap fè l wi, kòm m poko fin ansanm avè l, e dan m ap kase, kòm M tande sa lap mache fè bay tripotay sou moun, map veyel kounya, map pare pou li, fòm jwenn avèl. Li pa bon konsa baz. Yo antouka menn, konsèy mwen pou ou baz, se kenbe chemen lekòl ou wi menn, edikasyon manman w ap ba ou a menn, se li k pi bon wi, gad kòman manman w vo fre, gad bèl vès ou menn, hein, ou la ou menm, gad bèl dourad ou nan tèt ou. Li pa konsa monchè yo, fòk ou kenbe liy ke manman w vle pou fè a tande papa, aza pa bon menn. Ok menn. Antouka menn e misye tap chache kay ou m pa konn si misye ap jwenn ou ay m tande misye di. Piga misye al di manmanm sa non ou sispèk misye di. Bon m di sa misye ta pral di. Jan m wè misye tap frape a misye di kòman misye m vin la e. Kounya m di a moun sa pa ret nan zòn nan lontan menn. Nan ki blòk ou rete la kounya menn? Ah pa dèyè pa dèyè a menn ou konn. Kounya w al kache ou ka jwenn a Ou konn nan zòn kote yo konn mare pil bèf yo. Kote gen kote ti patiraj kochon yo bay. Nan anba la nou rete. Oh! Ah monchè, gad kote misye al rete menm. Kounye a ou ka vòlè bèf moun wi menn. M pap fè sa. Gade ou lage nan azò, wap vòlè tou, e lè w pa gen kòb pou jwe ankò. M pap fè sa monchè. Anben ok menn, yo on ti match m tap gade la menn, ou vin deranje m la. Konbyen match a ye la? Ah Real bon sou Barcelone wi. Li bon? Oh! Anben, nap pale a misye. Anben ok papa. Pa gen pwoblèm. Figi piti a menn, se lage nan jwe aza menn. Antouka banm kontinye avèk ti match mwen. Se. E pa vle wè m lan wout mwen li kanpe m pou l poze m kesyon, pou l fè m esplikasyon. Men pa timoun sa yo menm ou pa ka di yo anyen. Kot sa m te gentan di Anie la pou te gentan rele Adley pou di l la? Pral pou Anie menm paske m pa t di l anyen pou l te rele Adley pou di pou Adley kanpe m poze m kesyon. Alo? Bonswa, mwen anfòm wi, e ou menm? Mwen menm kiyès wi? Faledji? Non. Mwen nan lari wi, mwen apèn pral rantre lakay mwen. Ki kote w ye ou menm? Ebyen, pa gen pwoblèm, men ki kote m ap kite w ye? Non, w ap. eksplike m li epi m ap vini. Yon antre ki make garaj. Ebyen dakò. Dakò. Kèt m fout ba la bèl Lady an la, m ap fè lè la m al kote l la la wi. Lady sa rèd wi, tout lide m se posede l wi. E m pa ka pa gen l nan men m paske m renmen l anpil menn. Depi lè m fin wè l la, kè m bat fò pou li, se de li sèlman m ap panse. Chak maten, m leve, premye moun pou m wè parèt devan zye m se li menm. E li rèd wi, jan m wè l la genlè gen mwayen tou. M pa pran m avè l pou mwayen non, men m ap pran m avè l jis pou m satisfè tèt mwen. M pa ba w manti, Lady a rèd wi, ban mwen lè. 4 è 59 la, m fin tann li 5 è 30 la m al kote l. Lady a rèd. Oh! Fadè! Oh! Sa k gen la menm menn? Ah, nèt poze menn. Ah, m pa janm wè w non menn, sa k pase? Chita monchè. Ah, kote m ba chita? Ah, chita, ou ka chita la mwen. Yo, sa k gen menm? Ah, nèg poze. On ti fanm m ap chache nan lari a la, wi. Fanm w ap chache. Ah, monchè. Ou kote fiyanse? Fiyanse? M pa bon, m pral ba w bagay. Ou patnè yo rele Dimitri menn. Antouka, m pral kote l pou mwen, li fanm. Oh, Dimitri menn. E pa patnè gwo bagay la? Wè, se li gwo vant. Mwen kiyès, mwen kiyès. Misye toujou ap poze fanm pou li, blòdè. E vre? E sa l te fè? Ah, mwen pral eksplike w. Ou konnen lè w al marye. Ah, bon, m konnen w gentan fiyanse menm. Ah, monchè, ban m di w. Misye ofri m yon gwo fanm. Men fanm nan bèl, bèl timoun. Gwo bout fanm. Men fanm nan rele Adley. Ou ka konn fanm sa wi? Èske l wouj? Wi, li wouj. Gwo, gwo bout fanm. M konnen l, ou pa bezwen eksplike m ankò. Yo, se menm manzè baz. Ou konnen se pa konn avèk madanm mwen, avèk manzè. Madanm mwen te mouche misye menm. Sa w fè nan kaz la? Yo, m pap ba w manti, medam yo fout mwen de kalòt. Yo, m pa konn ki vye pou m leve baz. Mwen menm t ap santi bon tou monchè. Sa w fè nan kaz la? Sa w fè nan kaz la? Fanm nan voye bag la sou mwen menm. E m wont li menm. Sa m fè mwen menm pou m fè? Kite fanm yo ale. Pandan se tan nèg fanm yo fin ban m kalòt la, m kite yo ale. Kounya m di m pral kot a Dimitri fò m kraze misye. Baz m pap ba w manti, m kraze m wè misye baz. M kraze tout kaka k nan vant li baz. Oh shit, piga e manti w ap vin ban m non. Oh ah monchè men. Bon m se pa pèdi de fanm baz. Bon m de fanm m ap chache nan lari a la. Ou pa t fè videyo lè w t ap kraze misye a non? Wi bon m pa fè l la. M fè videyo a wi baz. M fè videyo a m kraze misye. San dekoupe pawòl ou la baz. Wè, yon ti ledi m te fèk rankontre baz. Yo, m rankontre l m krezi de li baz. Bèl timoun men. Oh! Sa w ap fè ah m frustre tou wi. M pap ba w manti men. M sot rele la, m sot pale avè l la. M pran randevou pou m al rankontre avè l la, m ba l plen tèt. Men timoun ki bò l ye menm? Yo, m pap ba w manti menm yo. Timoun, e Jeremi l sòti baz. Oh! Ah monchè, Jeremi, ou Pòtoprens se fanm nan Jeremi? E jan m wè a la manzè rèd. Ah e pa rèd ki kote monchè men. Tout lide m di m se posede l. Ban m di w pawòl. Ou gen nimewo fanm la vre? Li rete Jeremi. La vre? Li rete Jeremi. Li pa ret Jeremi monchè, nan blòk mwen li rete. Nan blòk ou? Wi. Bèl timoun. Wi, ok, ou kote pati avè l? M poko e randevou m pran la pou m al plen tèt li. Oh, sa n ap fè? Nan jou la m ap renmen ak fanm nan. Ah, pa di m sa monchè. Ah monchè, bon m di w nan jou la m ap renmen avè l. Ok, n ap pati, n ap pral ansanm. N ap pati. M ap pati oswa n ap pati? N ap pati monchè. Ah non, ou pa ka di n ap pati. Di m ap pati. Ok, m pral avè w. Sa w pral fè? Ah monchè, pa baz mwen. Ok, si m planifye yon pisin a fanm nan. Mwen m ap nan pisin nan tou, m ap benyen men sa sa di m la. Wi, alèz. M ap benyen pou kò m men si m gen pou m mwen, m ap manyen tou. Kiyès, fanm pa m nan? Ah monchè. Non, w ap pale bagay pou m gate zanmi avè w la. Ah, ou pa, e pa zanmi nou ye. Sa ka deranje w menm. Non, pa fè m sa. Bon, ti manyen ap fè ka deranje w menm. Ti manyen, oh. Oh, pa fè m sa monchè. Talè nan manyen, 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 w al mande w pou fè tou monchè. Non, e pa vre monchè. Ti manyen. Bon, ou gen dwa pa menm, ou gen dwa pa ka ba l karès, m ba li l. Ey, Fadè Dji kanpa sou la menm. Fadè Dji, pa konn sa k fè Dji a menm. Pa konnen. Yo, ebyen sa n ap fè? Antoulèka frè m, m pa rete non apa. Yo, e mwen, e pa konn sa menm? Anben, frè, lage pye w mwen, men lè. Non, lè m ap fè m ap pral Non papa, non. Non papa, non papa. Fè nan wout ou. Ok, m poko pral. Gade w tèt, anben ret la. Monchè, ban m. Ou prale, m prale tou baz. Te gen randevou, se gen m pa avè l. Ou pa bezwen konnen. Ban m lè a monchè. Ou pa bezwen konnen m tou papa. Bon, wala fè m. M ap pèdi nan wout la, dayè pa tout kote ou konn. M ap pèdi nan wout la, ou prale, sa w pral fè? Kote dat sa? But m panse ke nou gen lontan nou pa kwè, nou te fè yon ti reta ap dyaloge. Ok. Eskize m pou reta a. Pa gen pwoblèm. Men sa p ap deranje w tou, non? Non. Ok. But, m gen anpil bagay sou kè m m te vle pataje avè w jodi a. Men èske w ap ban m opòtinite a? Paske m p ap ba w manti, depi lè m fin rankontre w, lè w t ap al fè transfè la, se de ou sèlman m ap panse. Mwen te fè bon transfè pou mwen. M panse ke jodi a se yon gran jou pou mwen, pou m di w tout sa m santi pou ou. Ah bon? M ta renmen ke ou ban m opòtinite a. Pa di ke m pral pale nan tèt ou anpil non. M pral fè sa. Ok. Depi lè m fin rankontre w la, se de ou sèlman m ap panse. Menm dòmi m dòmi m leve, se ou m wè devan je m. M p ap ba w manti. Gen yon moun tankou w nan vi m, se kòmsi m gen syèl, m gen Bondye, m gen tout lòt bagay yo nan vi m. Ou serye? Wi. Paske m vrèman apresye w, m vrèman gen yon sansasyon lakay mwen k devlope pou ou. M ta renmen ke asepte m nan vi w. Paske ou vrèman fè m pasyone de ou. Ok. Bon. M apresye, m pasyone de mwen, tout sa. Ok, Fabie, mwen tande tout sa ou di yo. M ap eseye panse sou sa. M konprann tout sa w di a, w ap eseye panse. Men, jis imajine w yon moun ki renmen w vrèman, yon moun ki vle posede w. Yon moun kote ke w fè obsede de ou. Kisa w vle m di w? Di w wi nou renmen? M pa di pou di m wi ke nou renmen. Men, m ta renmen ke w ban m chans mwen. M ap panse sou sa. Ok? M p ap ba w manti, fè m strese. Strese poukisa? Paske santiman m genyen lakay mwen k ap degaje pou ou, se posede w. M pa di non e wi, men sèlman m di w m ap panse sou sa. Men m ta renmen al lakay mwen bay yon bagay sou. Ou ka fè m pran yon ti zòn nan zòn ou. Epi ou mèt tou di m dezabiye nan lari a? Non. Jis depi m ou fè m kado l, lè m rive lakay mwen m gade, jis m ap plis panse de ou toujou ke jan m te konn ap panse de ou la. M vle kòmsi gen yon souvni lakay mwen ki apatyen avè w. Ok. Men ti fanm nan tèlman fòkè, lè ke m soti, li veye jan m abiye, tou sa. Si li ta wè ke m gen yon bagay sou mwen ki manke, li pral poze m kesyon kote m, kote m kite l, kote m dis, kote m dat. Ok? Waw. Cheri, pa panse konsa. Jis fè m kado. Ok. Mèsi. Ou wè sa w ban mwen an? Mèsi. Ou wè sa w ban mwen an? M ap mete l anba zòrye m. Chak swe, m ap panse de ou, epitou pou m ap reve w. Paske, waw, dòmi m sèlman, se ou mwen devan. Tout kote m pase, se pou se ou. Paske ou si fèb moun tankou m. M pa rete kwè yon lòt moun te ka vin posede w pou ap fè w pase mizè. Paske m vrèman. Ok, anpil bèl pawòl, men apre sa, ou pa panse lè ke nou vin ta vin ansanm, gen yon chanjman ki pral fèt lakay ou? Ou pa bezwen panse sa, baby. Ebyen ok. Father-G, kòm mwen prese, se lakay mwen m prale, m pral fè manje pou ti fanm nan. M panse n ap gentan pale. Bon, sa p ap deranje w pou m al mete w pi devan? Li p ap deranje m non.